Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de a kilè w ap gade videyo sa. Ankò yn fwa, non pa m se Régis Wilno, byenvni sou chèn mwen ki se Wilno Production. Jodi a nou pote yon spesyal pou ou e ki se yon spesyal ki baze sur le sport, kote ke nou pral pale de yon gwo jwè ayisyen ke nou pap janm bliye ki se Emmanuel Sanon, ke tout moun konnen sou non Manno Sanon. Donk, si ou potko abòne avèk chanèl lan, n ap mande pou ou fè sa. E pa bliye like videyo nou yo, peze ti klòch lan pou resevwa tout notifikasyon nou yo. E si ou deja abòne, donk pa bliye pataje videyo yo e kòmante osi. Donk, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Jan ke nou sot di a, zanmi m yo, jodi a nou pote yon spesyal ki enpòtan e ki vrèman enpòtan, kote ke nou pral pale de yon gwo pote gason, de meyè jwè nou de tou lè tan, ki se Emmanuel Sanon. Emmanuel Sanon, ke tout moun konnen sou non Manno Sanon, misye fèt 25 jen 1951 a Pòtoprens e misye ta pral mouri le 21 fevriye 2008 a Orlando, Ozetazini. Misye se yon foutbolè entènasyonal e li te antrene seleksyon ayisyèn nan. Ebyen, misye ta pral rekonèt atravè lemond pa 2 gòl li te enskri nan koup di mond ki te òganize an Almay an 1974 la, kote ke se Almay ki ta pral ranpòte koup di mond sa fas a la Holanda. Donk, misye ta pral pase nan yon klèb o Bèljik. Donk, klèb sa ki rele Beerschot Wavre la, misye ta pral pase nan klèb sa. Kote ke misye ta pral enskri 43 gòl e pou 142 match dispite. Donk, avan ke misye te transfere Bèljik, misye te jwe avan nan yon klèb an Ayiti ki rele Don Bosco de Pétion-Ville, kote ke misye te pase 6 an nan klèb sa. Donk, jan ke n sot di l lan, misye te ranpòte chanpyona Bèljik lan de 1978, 1979, apre ke misye te fin ofri yon pas desizif a Johan Coninx lò de la final ki te òganize. Apre sa, misye ta pral pouswi karyè li nan yon klèb Ozetazini ki rele San Diego. Donk, se la ke misye te mete fen nan karyè li nan klèb sa ki rele San Diego Sockers. Donk, avèk ekip nasyonal lan, misye ta pral ranpòte la Coupe des Nations an 1973, yon Coupe des Nations ki te òganize an Ayiti, kote ke Ayiti li menm li te chanpyon. Donk, se gras avèk chanpyon sa a ke Ayiti li menm li te gen opòtinite pou l patisipe nan Koup di Mond ki te fèt nan 1974 la, kote ke nan Koup dè Nasyon sa a, ebyen, Manno Sanon li menm li te sòti kòm bitè, kote ke li te enskri 5 gòl lò de la faz final di tounwa òganize a Pòtoprens. Donk, diran Koup di Mond 1974 la, Sanon li menm li te dispite tou le 3 match yo, fas avèk Itali, lòt la avèk Polòy, anfen, e avèk Lajantin. Donk, nou pap janm bliye gwo gòl sa ke Manno Sanon li menm li te fè fas a Litali, kote ke te gon gadyen ke yo rele Dino Zoff, ki te pase yon seri de 19 match ofisyèl li pa pran gòl. Donk, nan Koup di Mond lan, e sa, Manno Sanon li menm li ta pral pèse misye. Donk, sa te eklate mond lan. Yon gadyen fè 19 match li pa pran gòl, epi Sanon li menm li ta pral egzakteman efase bagay konsa. Donk, kòm antrenè, jan n sot di l lan, Sanon te antrene ekip ayisyèn nan 1999 2000, ok. Misye ta pral mennen ekip la nan Gold Cup, yon Gold Cup ki te òganize Ozetazini e ki te ranpòte tou pa Lèzetazini. Jan ke n sot di l lan, nan fen karyè Sanon, ebyen, misye avèk fanmi l te enstale a Orlando, kote ke misye li menm, li t ap jwe nan klèb sa ki rele San Diego Sòkèz. Donk, Sanon se otè liv ki rele Tout pou yo a an 1997 nan edisyon Des Antilles. An 1998, li te mete sou pye yon fondasyon ki rele Emmanuel Sanon, ki se yon asosyasyon a non bi likratif. Sanon ta pral mouri pa yon kansè di pankreya 21 fevriye 2008 a Orlando. Donk, 10,000 moun te asiste avèk omaj gwo jèn poterik gason sa ki se Manno Sanon. Se 2 spòtif ki arive jwenn fineray yo, epi chante fineray yo nan stad Sylvio Cator. Premye moun nan se Sylvio Cator, dezyèm moun nan se Manno Sanon. Ebyen zanmi m yo, se tout sa ke nou te pote kòm istwa de gran vedèt sa, de gran jwè sa ke tout moun konnen sou Manno Sanon. N ap kite w swiv kèk videyo, ok, e sou gwo jèn pote gason sa ke nou tout konnen sou le non de Manno Sanon. La, se faz, n ap gade Ayiti an 73, 1973 la, Ayiti Gwatemala, e kote ke Ayiti nan stad Sylvio Cator, ta pral pran, la nou te ka gade piblik la, nou te ka gade entansite a, e se te reyèlman. Eddy Antoine nimewo 12. Wi, Eddy Antoine nimewo 12, se pressing n ap fèt la. Yo rele misye Stock, ekstrèm goch la. Alò, an regadan lekip jou, sitou jèn yo k ap gade la, nou ka gade pou nou wè e fòm fizik mesye yo, jan mesye yo anfòm, e detèminasyon mesye yo. Yon atak la de Pelau, Pelau de Roger Thomas, e nou tou pwofite salye sò Ann tou, se ti frè sò Ann, Pelau Auguste, bon bagay, panse grandi tou avèk Ronelson nan site a, e se te gwo koze. Te gen anpil moun, e sa k fè nèg yo wè konsa, la, viv stad la ankò, gade jan foutbòl la te ye. La, Gwatemala pran nou de trè to. Se te nan match Concacaf pou Ayiti kalifye pou Koup di Mond. Gwatemala vin ba w la, se yon, apre gòl sa, Mario, se yon silans de simityè. Blan ap fete, men sa pa ta pral pou lontan. E si nou te pèdi match la, nou pa t ap klase pou Koup di Mond nan. E jwe a domisil pa janm fasil. Mario Leon la, e tonm, donk la. Jwe a domisil pa fasil. Pepe k fè long bòl sa a. La nou konnen se match reyèlman gade lè sa te epòk Ovaltine. M ap pale a moun lontan yo wi la. Bò Etèna. Paske. Men senkyèm minit de jeu nou te gentan pran gòl. Moman ekstrèmman entans, m p ap ka dekri yon moun lè y ap mennen 1 a 0 sou ou lakay ou, si w pèdi match sa ou elimine, sa piblik la ap tann. Alò, Pelé te ekstraòdinè nan match sa. Men gòl la. Epi yon gwo match. Li sanble sa. Se li wi. E sa. Manno parèt, touf! Baton. Egalizasyon fèt. Se sa nou konnen. M p ap ka di nou sa k te pase nan stad la lè sa a. Tout moun te fou nèt lè sa a. La nou wè sa la a, Ti Pyè, la. Manno toujou a lafi. Mouvman te tèlman rapid, Bayonn pa gen tan chèche kou de pye a, Bayonn bay yon pwenti. Epi pwenti al frape nan ba a, Manno ki swivè, paf, gòl. M pa byen di w nan ki eta mwen menm ki yon ganyè, kòman m ye nan lè la la. Egal Stock pase yon move moman avè m. Nou ka konprann sa, nou, e moman sa yo se moman de, e reyèlman, m pa konn ki jan m ka dekri nou moman sa, de fòt tansyon, anpil sispens. La Ti Jean Joseph, le libéro de charme, youn nan pi gwo libéro foutbòl sa la, se yon ti chapo. Men Ayiti m t ap di nou an, la n ap pale mesye, Marcellus poko te fèt, Rosemond poko te fèt, mwen poko te fèt. Yo toujou konpare l. 1973, sa se lontan. N ap viv lontan e n ap fè bon bagay depi lontan. Doktè, sa se yon veritab chirijyen. Tèlman nèg sa ba non l se pou li. E Ti Jean Joseph, youn nan pi gwo teknisyen ki janm jwe jwèt la, pa lòt Beckenbauer pa okipe l, se rans, se Ti Jean Joseph. Pipo, yon gwo demi, pa san linèt, ti bagay, Manno Sanon. Dezyèm. Manno Sanon. Letènèl Manno Sanon malerezman pa avè n ankò, se koyekipye nou, antrenè a parèy nou, la Pipo, fè ti kanbre a la, bon, la, ay Battery fè ti devyasyon sa a, la, Manno Sanon di pye dwat, yo di pa gen pye dwat, Manno Sanon. Jwè ki make kanmenm 2 gòl nan koup di mond pou Ayiti. E Lionel Messi jwe 2 koup di mond, li pa fè 2 gòl. Manno jwe yon sèl koup di mond, li fè 2 gòl. Fanatik Messi yo, m ban nou istwa. Sa se. It was fabulous for us, a dream trip. It was a once in a lifetime experience. In 1974, West Germany staged the memorable World Cup of Cruyff and Beckenbauer. But there were other heroes that year who briefly stole the hearts of a watching world. C'était extraordinaire. It was extraordinary. There were people who didn't know that Haiti existed, people who were asking us where Haiti was. Haiti had become just the second Caribbean nation to qualify for the World Cup. Serge Racine and Philippe Vorbe were two of the squad who travelled across the world to play their matches in Munich. Il y a toujours eu une ambiance. There was always a fantastic atmosphere, something really strong between us, good-natured. We were real pals who knew each other well. Especially for amateur players from a faraway little country in the Caribbean. It was wonderful for us. Quelque chose de fabuleux. And the memory of this experience will live forever. Impérissable. Le public nous a aidés beaucoup parce que nous The crowd helped us a lot because we were adopted by the German fans. So they got behind us. When we played against Italy, there were 70,000 there, and every time we touched the ball, they would be cheering. Du ballon, que tout le public était pour nous. The Haitians were facing Dino Zoff, who'd not conceded a goal in 12 games. Italy had Dino Zoff, who had that incredible record. Italy had a wonderful team. Fantastic. But then came the moment Haiti will never forget. Once I got the ball at my feet, I looked up and I saw Mano Senon, who was in space because there was only one defender, Spinozzi. So I put the ball between Spinozzi and Mano, and he took off so quickly. Mano was one-on-one with Dino Zoff, and we were all transfixed, wondering what Mano would do. Would he shoot? Would he try to go around him? He dropped a shoulder, and he took Zoff out of the game, and he scored. This was really the most beautiful joy of our career, even of our lives, to score against Italy. It was so fantastic. Italy came back to win 3-1, but the amateurs from Haiti had shocked the mighty Azzurri. Their next match against Poland was less of a fairy tale. C'était vraiment. It was as different as day is to night in comparison to the performance against Italy. We were literally destroyed by Poland. We lost 7-0. And I think it could have been more. 7 buts à 0. Et je crois qu'on aurait même pu prendre l'avantage. Mais enfin, It was a sad thing to happen. It was a sad thing for the World Cup, with so much sympathy for Haiti. Tellement bien engagé sur To lose 7-0. Pour Haïti que de prendre 7 buts à 0. Despite losing their final match to Argentina 4-1, the squad were happier. There was another goal for Emmanuel Sanon, their hero, and still the only Haitian to score at a World Cup finals. That was a really beautiful goal. We ended up with two superb goals, scored with honour. So we managed not to finish last in that World Cup because we scored two goals. Bulgaria and Zaire didn't manage to score, so in FIFA's classification, Haiti came out as 14th of the 16 teams, and we were very happy with our World Cup. Today, the team of.